Lontan, lè moun te konn gen pye fann, yo te konn di se bagay ki konn rive moun andeyò. Sa vle di se moun k ap mache pye atè, moun pye yo pa nan swen. Men an grandisan, lè nou kòmanse etidye, nou vin reyalize ke gen anpil lòt moun k ap viv aletranje, k ap viv nan gran peyi, ki gen menm pwoblèm nan. Donk, li pa yon pwoblèm moun andeyò. Li plis on pwoblèm de karans, li plis on pwoblèm de mankman. Pa egzanp, ou konn wè tè a fann, se lè l bezwen dlo. Bouch ou fann, se lè l pa idrate. Ak lè ou manke yon vitamin kèlkonk. Enben, se menm jan pou pye w tou. Se yon pati nan kò w ke w pa ta dwe neglije. Paske li fè w soufri, gen de lè l fann, li boule w. Gen de lè l fann, ou pa menm ka mache, ou pa ka met soulye. Enben, si pye fann pa w la, li pa gentan kwonik, li pa gentan twò sevè pou l voye w lopital, nou gen yon solisyon senp, senp, senp pou ou. Kisa w pral bezwen? Ou pral bezwen yon savon antibakteryen. M konseye w savon po pèch pou lave pye a. Osi regilyèman ke posib, maten e swè, lè w sot travay, lè w pral sòti. E bat pou byen seche pye a, pou pa kite dlo. Lè w fin fè sa, w ap bezwen lwil kokoye. Nou pwopoze w lwil kokoye po pèch la. Pou pase nan pye a, nan talon pye a, pou l idrate l, pou l pa kite pye a twò sèk. Lè w fin fè sa, ou pa mete l twòp pou pye a pa rete mwat, men ou mete l dekwa pou l idrate po a. Lè w fini, w ap sekirize pye a nan yon pè chosèt. Pou ede lwil kokoye a pa jwenn kontak avèk twòp van pou l ka fè travay sikatrizasyon pye a pi fasil. Li trè enpòtan pou fè sa lè w pral dòmi e w ap bezwen chanje chosèt sa prèske chak jou. Ou p ap ka itilize menm chosèt la de fwa. Pou evite bakteri, pou evite enfeksyon. Si w tande tout ti konsèy sa yo, yon jou wa vin temwanye yon moun kijan w te itilize yon pwodui e w te tande yon moun ki t ap pale de yon pwodui e li te ede w avèk pwoblèm ou te genyen avèk pye w ki t ap fann. Pye fann se pa yon bagay pou wont pou li paske l ka rive nenpòt ki moun. Evite mete sandal ki twò piti pou ou, evite mache pye atè, evite kite pye w nan dlo twòp. Evite itilize savon avèk pwodui ki twò agresif. Kite pye w nan inivè de pwòpwete, nan atmosfè de pwòpwete. Epi tape www.perfectlymadeboutique.org oubyen rele nou nan 786 707 64 80 pou kapab order savon pa w avèk lwil kokoye pa w. Zafè pye fann se pa yon bagay pou wont, se pa yon bagay pou jennen pou pale de li. Lè w order 3 savon avèk yon lwil kokoye, nou fè w kado yon pè chosèt gratis.